Bonjou, bonjou, bonjou a tous. Bonswa, sa depan de kilè ke ou pral gade videyo sa. Ou sou chanèl Original Maestro Ravix la. Mezanmi, lè nou gade nan Ezayi chapit 4 la, nou wè pwofèt la t ap pale, li di, sèt fi dèyè yon sèl gason. Sèt fanm nan lang papa nou a manman nou, sèt fanm dèyè yon sèl gason. Ebyen, nou pral montre w 5 peyi nan mond lan ki gen plis fi ke gason. Sa vle di, tout sa w ekri nan Labib, yo gen pou yo rive. Labib pa ka bay manti paske Labib se pawòl Bondye. Ou sou chanèl Original Maestro Ravix la, n ap mande w toujou kontinye ede nou pataje videyo yo epi ba nou yon pous tèt anlè pou platfòm nan tande ke videyo a li enpòtan pou li pataje l osi bay lòt moun. Ebyen nou p ap rete, nou prale touswit pou n montre w 5 peyi nan mond lan ki gen plis fi ke gason. Nimewo 1 an se Matinik. Ebyen, Matinik se yon peyi ki sitiye l nan Karayib la. Ebyen, sou chak 1183 fi, nou jwenn 1000 gason. Sa vle di, peyi a gen 183 fi ki pa gen gason. Mezanmi, dezyèm nan se Letoni. Letoni se yon peyi ki sitiye l nan Ewop Nò a. Sa vle di, peyi sa a nou jwenn 1180 fi pou chak 1000 gason. Sa vle di gen 180 fi ki pa gen mari. Mezanmi, twazyèm nan nou jwenn peyi yo rele Letwani an. Ebyen, se yon peyi osi nan Ewop Nò a. Sou chak 1172 fanm, nou jwenn 1000 gason. Sa vle di, sa Ezayi te di a, li pa twò lontan, n ap wè sa k gen pou rive. Nan Kourasaw, mezanmi, peyi Kourasaw, nou konnen se youn nan peyi ki nan Amerik la, ki nan Amerik, ki nan Karayib la tanben. Ebyen, sou chak 1168 fanm, nou jwenn 1000 gason. Ebyen, nimewo 5 lan, se peyi yo rele Lagwadloup la. Ebyen, nou konnen Gwadloup se yon peyi Karayib li ye, men se yon ti bout tè Lafrans. Ebyen, sou chak 1162 fi, nou genyen 1000 gason. Sa vle di, n ap reprann pou ou. Nou genyen nimewo 1 ki se Matinik. Sou chak 1183 fi, nou jwenn 1000 gason. Dezyèm peyi a se Letoni ki sitiye l nan Ewop Nò a. Sou chak 1180 fi, nou gen 1000 gason. Ebyen, twazyèmman an se Letwani, ebyen, ki sitiye l osi nan Ewop Nò a. Sou chak 1172 fanm, nou jwenn 1000 gason. Ebyen, nou gen Kourasaw ki nan Karayib la. Sou chak 1168 fanm, ebyen, gen 1000 gason. Ebyen, nou gen Lagwadloup ki sitiye l nan Karayib la osi, men se yon ti bout tè Lafrans li ye, sou chak 1162 fi, nou gen 1000 gason. Sa vle di, tout sa Labib di, yon lè yo gen pou yo rive. Tout sa Labib ap preche jounen jodi a la, gen yon lè yo gen pou yo rive. N ap fè yon ti kout pye Ayiti. Ann pran egzanp Ayiti. Nou wè Ayiti, e chak jou nou genyen prèske 10 gason k mouri. Lè yo pa mouri anba bal, se kout poud. Lè se pa kout poud, se machin ki touye yo. Lè se pa machin ki touye yo, ebyen se moto ki frape yo. Mezanmi, sa vle di, talè konsa, depi lè m fèt m tande y ap di Ayiti gen 8 milyon abitan, m pa janm wè si l monte, si l desann. E tèlman gen moun mouri Ayiti, m pa menm kwè Ayiti gen 7 milyon abitan k rete ankò. Poukisa m pa di 5 milyon? Ebyen nan 5 milyon abitan sa k rete Ayiti a, nou ka wè nan 5 milyon abitan k rete a, ebyen genyen 4 milyon fanm ladan l, yon sèl milyon gason. Ebyen, 5 milyon abitan sa a, paske pa ane, nou pa konn konbyen Ayisyen k mouri, nou pa konn konbyen gason k mouri. Ebyen, 5 milyon fanm, nan 5 milyon moun sa a, ou gen dwa wè, gen 4 milyon fanm, ebyen, yon sèl milyon a gason. Ebyen, lè n ap swiv sou Facebook, sa nou wè sou Facebook pa gen je, pa gen bouch, pa gen zòrèy. Ebyen, ti medam yo fin lage anraje, yo bezwen mennaj. Ebyen, mezanmi, se te maestro a, nou konn sa l ye. Ebyen, se pataje videyo a pou nou. Ke Bondye beni.